Chalsony, e moun ke w vini Lagonav la, e zanmi w li te ye, li k mennen w Lagonav? Zanmi m li ye, li k mennen m Lagonav. Esplike la repiblik bagay la byen. Zanmi m li ye, li k mennen m Lagonav, m pa moun Lagonav. Ki kote w moun? Moun Ansavo m ye. Moun Ansavo. Wi. Men ou kwè w di m e Tigwav ou sòti? Se Tigwav, m sot Tigwav, m ret Tigwav, e moun Ansavo m ye, se frè m ki te mennen m Tigwav la, wè m tou ale tou, moun ale vini avèk yon moun sa yo ki vin pran m la, ki mennen m Lagonav, m pa gen moun Lagonav, se pral mennen m vin koupe vyann li. Ou te konn fè kadejak deja? Non. E pou la premyè fwa malè sa rive w? Pou la premyè fwa malè sa rive m. Ok, lè w mete men sou ti pitit 10 an sa a, kòman w santi w menm? M pa t met men sou li. Ou pa t met men sou li. Ebyen esplike la repiblik. Se li ki moute sou mwen, k ap gouye sou mwen, ki pran peni m met deyò, ki fè sa. Ok, imedyatman ke l pran peni w, ou aksepte li mete l kote m konnen an? Bon, se pa kòmsi m aksepte non, li pran, li tchoup, li mete, epi l tonbe, bay, se. E, ok, imedyatman l fin mete l, kisa w fè ou menm? Li tou ret sou afè m l ap ponpe sou li, apre sa, m wè lè bagay m pa vle kòmsi pou l pèdi, pou l ta kenbe peni m, pou l pa bay. Men daprè enfòmasyon manman an ba nou, li di se lè ke w ap sèvi avèk ti pitit la, ti pitit la ap rele, epi li parèt epi pou w kouri. Non. Pale, nou mèt pale pou la repiblik. Non, li pa vre. Kòman l te ye? Se lè l fin bagay li wè bagay la nan vajen l epi l kouri l al di manman l sa. Ok, men poukisa w kouri menm? Bon, kouri m kouri a, e pa pou di kouri m ta kouri. Se jan l ap pale, avèk jan lòt mesye ki te anba ap pale, epi m jis, m pa santi m ka rete. M pa moun zòn nan. M retire kò m. Ok, ok. Wi, ou pa moun zòn nan, ou kon, bon, ou pa sipoze kouri paske ou pa konn kote ou pral kache, paske ou pa moun Lagonav. Bon, sa w di a, m dakò l. Men, m oblije. Tout bèt jennen mòde m. Chak kote m jete kò m. Èske w konnen sa w fè a se yon gwo krim? Bon, m dakò. Pa vre? Wi. Ebyen, e la repiblik, e endividi sa nou arete l depi a 11 è di swa nan yon ti zòn ki rele nan Sanmò. Ebyen, chèf Twou Jak yo te deplase, Kazèk Wilfrid Jean Philippe te deplase, epi Nason Fleran, kòmandan an papa, kòmandan Nason, kòmandan Toto te deplase, lapli mouye nou, nou te nan yon ti kannòt, ebyen kote nou jwenn Chalsony kouche a yon manchèt, pa vre? Manchèt la te anba do. Manchèt la te anba do, pa vre? Wi.